se yon mizisyen ki soti kote ke m soti, vil Jakmèl, medam, mesye, le sud-est d'Haïti. Ebyen, jodi a, se yon onè pou nou resevwa avèk nou e Fifon, an pale, n ap pale de Franck, se sa, Joseph, ki pwal kanmenm pale nou un peu de pwojè e djaz lan, en parlant des Invincibles de Jacmel, epi afich petèt ke yo kapab genyen dans le futur, mesdames, messieurs. Donk, se yon plezi pou nou resevwa Franck Joseph, aka Fifon, ki deja sou screen nan la. Donk, Fifon, n ap salye w, e kijan nou ye? Tout staff radyo a, tout ekip k ap travay avè w la. Epi m ap salye tout oditè ki branche w, ki renmen show sa, k ap tande e show sa tou lè jou, oubyen m pa konnen egzakteman chak ki lè show sa fèt. Chak swa, chak samdi swa, byen antandi. Egzakteman. Chak swa, vwala, sa vle di m ap salye tout oditè sa yo, epi nou pral fè yon ti pale, nou pral esplike egzakteman e pwojè yo tankou di an, epi nou espere ke moun yo ap gen bòn ekout. Se sa. Ebyen, Fifon, mwen menm pèsonèlman, e sa fè dezyèm fwa ke mwen menm gen w nan show m, e m ap raple m ke, e, alò w ap byen mache nan kesyon viewer yo, e k ap tcheke de tanzantan sou e YouTube, paske aprè ke m te fin fè show lè m te nan radyo Puissance Inter, ebyen, e anpil moun t ap view, e anpil moun t ap gade entèvyou sa sou YouTube, e jodi a ankò yon fwa ou sou show MJ an sou entènèt lan. Donk, se yon plezi pou m gen ankò e Fifon jodi a nan show MJ a. Donk, Fifon, e pou anpil moun petèt k ap fè konesans avè w aswè a, e m ap kite w pran tan pou w prezante w, paske mwen konnen ke ou pase plizyè djaz, e pale moun yo un petit peu de ou menm e nan ki djaz ou t ap evolye avan. Ok, MJ, pou mwen menm tou, m ap di w se yon onè, onè a pataje pou m fè show sa a jodi an. Eben, Fifon, kisa k Fifon? Fifon, nou konnen se yon jenn gason ki kòmanse, ki fèt egzakteman Jakmèl. E mwen kòmanse fè mizik, bon, kòm se mizik m ap pale, gen de bagay nou pa oblije di. Se sa. E, men, nòmalman, m kòmanse mizik mwen, m ka di m kòmanse karyè mizikal mwen, pwofesyonèl mwen avèk Envensib. Avèk Envensib, men m te kòmanse chante depi byen avan, paske chante, fò m di w sa se pasyon m, ou konprann? E se yon bagay m ka di m pran l ansanm, paske fòk mwen di moun yo kote sa soti. E jeneralman, lè yon moun mizisyen, dèfwa, kòmsi se swa papa l oubyen manman l oubyen li gen yon moun nan fanmi l ki mizisyen. Men, malerezman pou mwen, m pa t gen sa nan fanmi pa m. Se jisteman se yon pasyon ke m panse ke Bondye, an ki m ta di w la, met nan mwen. Se yon pasyon Bondye met nan mwen. Men fò m di w, depi piti m te toujou konn tande papa m ap chante. Misye se yon, misye toujou ap chante bèl mizik, misye toujou ap sifle. E papa m se moun Okap li ye. E sa vle di misye, jeneralman misye toujou konn ap chante mizik Tropicana, Septen, e jan de mizik sa yo. Mwen menm lè m kòmanse grandi, e m toujou gen vwa papa m lan zòrèy mwen. Papa m pa t yon chantè, men an verite, pou mwen menm, misye manke, misye pèdi vokasyon l, paske misye te gen yon bèl vwa e misye te konn sifle tèlman byen, se yon bagay ekstraòdinè. So, depi lè sa, m ka di, se yon viris ki antre lan mwen, paske mwen te toujou al tande jan de mizik papa m ap chante yo, epi m konn pran feeling ladan yo tou. So, apre sa, m kòmanse, se sa k pouse m fè, vin yon chantè. M kòmanse chante avèk Envensib, men avan menm m te kòmanse avèk Envensib, mwen menm avèk zanmi m sou katye yo, m te fè yon ti gwoup, yon ti gwoup, bon, nou pa t ba l non, men se yon ti gwoup katye kote ke nou te konn ap jwe mizik, nou te konn ap konpoze mizik tou, paske gen mizik menm m vin konpoze nan Envensib, se avèk ti gwoup sa, m te kòmanse konpoze yo. E m vin kòmanse, tankou m di an, m kòmanse avèk Envensib, m fè kèlke tan avèk Envensib, epi te vin gen Geostar ki te antre vin jwe avèk nou. E epòk sa, se te yon epòk, yon ete, Envensib, Geostar epi Malavwa, nou t ap jwe yon kote ki bò Kongo plaj la, m pa sonje non plis sa. Men se yon plis ki te, a, li te rele Marina, kounye a m sonje. Se te yon gwo, yon gran plis ki te rele Marina, epi te gen, se te yon bèl fèt, kote Geostar t ap jwe, e te gen Malavwa, m byen kwè te gen, an menm tan tou, te gen Envensib ki t ap jwe, epi te gen Jesifra ki t ap jwe. Epi apre bal la, imedyatman apre bal la, nèg Geostar yo, yo tyeke m. Yo tyeke m, e moun ki te ankouraje m, fò m di moun ki te ankouraje m al nan Geostar an verite, se te Wilson Sanon. Wilson Sanon m di m, Fifon, monchè, ou konnen m ap evolye Pòtoprens, misye te lan Scorpio. Misye di m, li trè bon pou ou ta fè eksperyans Pòtoprens lan, paske sa pral fè w dekouvri de lòt bagay. Epi m te koute misye vrèman, epi m te monte lan Geostar, e lan Geostar m fè 2 ou 3 zan, men malerezman avèk anbago a, Geostar te vin kraze. Kounye a m retounen lan Envensib, se lè m retounen lan Envensib jisteman, m vin mayestwo Envensib. M fè kèlke tan, m ka di w m fè yon bann tan mayestwo Envensib, epi pandan ke m ap jwe, m t ap fè yon bal avèk Envensib lan Samba, epi se te avèk Dizay alepòk. Epi nèg Dizay yo te tande m ap chante, epi nèg yo vin tyeke m pa la swit. Nèg yo tyeke m, epi m moute Miami, epi m al jwe lan Dizay. Lè m al jwe lan Dizay, fò m di w, Dizay te an plen konfli. Paske epòk m t ap jwe lan Dizay lan, te gen Pipo ki te fenk antre ladan l. Men fò m di w, Dizay te an plen konfli. E mwen menm, mwen pa ka bay istwa konfli an, paske m te fèk antre lan djaz la, se pa yon bagay m te viv. E paske m te fè de, twa, de, twa, kat repetisyon. E lan epòk lan tou, mwen pa t vrèman, m pa t rezide Ozetazini, se yon viza m te gen, e viza m te gen an se yon viza 3 mwa. E pa t menm yon 3 mwa miltip, se yon viza 3 mwa, yon sèl antre, yon sèl sòti. So, etan done ke m te wè Dizay te gen konfli, epi bon, m di bon, se pa, m santi ke djaz la p ap kanpe, epi m retounen lakay mwen lan Envensib. Epi lè m retounen Envensib, m rekòmanse avèk Envensib ankò. Epi m gen yon zanmi m ki rele Guerino, misye malerezman misye mouri. Misye te gen yon djaz ke yo te fè Spring Valley, e ki te rele New Phase. Epi misye tyeke mwen, misye di m, sa m ap fè Jakmèl? M di misye, m esplike misye men kijan bagay yo ye, men kijan bagay yo ye. Epi nèg yo voye tikè ban mwen. Chans pou mwen, lan moman m te vin gen yon viza 1 an miltip, nèg yo voye tikè ban mwen, epi m antre m al jwe lan Dizay. Alò fò m di w, lan istwa mizik mwen, se tout djaz sa yo, m al jwe lan New Phase, eskize. Se tout djaz sa yo m pase, Envensib, Geostar, Dizay epi Envensib. Mwen menm m pa janm pale de esperyans mwen Dizay paske se m pa gentan fè albòm avèk djaz lan. Se vre m fè de twa bal avèk djaz lan Miami, men m pa gentan fè albòm an verite. Donk sa vle di se sa k fè m pa janm vrèman pale de esperyans avèk Dizay. M panse ke se sa, se sa egzakteman, se sa ki dèyè m kòm karyè nan tout djaz mwen pase. Se sa. Donk, aprè midi an, pandan ke m ap share e m ap share enfòmasyon ke m ap gen an aswè a, epi gen yon zanmi, alò, m pa konnen si w konnen misye, e Mackenzie, m kwè Mackenzie misye rele. Donk, se lè sa a, misye ap di m, wi, Fifon te nan New Phase, epi. Egzakteman, wè, bon, m konn, paske m konn plizyè Mackenzie ki te Spring Valley, men petèt ke nou gen dwa pa pale de menm moun, men prèske tout nèg mwen te konnen yo, gen de twa nèg mwen te konnen ki Spring Valley ki te rele Mackenzie, men m pa konn egzakteman de kiyès Mackenzie w ap pale a, men se si ke depi w pale de Spring Valley, se si ke anpil moun ap rekonèt mwen lòt bò a. Wi, se sa. Donk, ann retounen kanmenm sou Invincible, paske mwen konnen ke Invincible fè plizyè sòti, kèlkeswa, e tou dènyèman la, nou t ap jwe o Kanada, nou te vin jwe du côté de Fort Lauderdale, nou jwe New York. Donk, aprezan, èske djaz la gen afich pour les jours à venir? Bon, nòmalman, aktyèlman la, nou poko gen afich pou jou k ap vini yo, paske nou nan yon peryòd kote ke nou vle finalize albòm nan. E albòm nan prèske fini, paske se sa k priyorite nou kounye a. Nòmalman, ou ka wè nou sòti yon videyo, e avèk yon mizik, yon mizik. Jete m, jete w, se sa? Jete m, egzakteman. Egzakteman. Sa vle di ke, men fò m di w se, pou, aktyèlman la, sa k priyorite nou, se CD an, se albòm nan. Paske nou gen, son CD ke moun yo ap atann nan men nou depi trè lontan, ou konprann? E se avèk anpil sakrifis, ou konnen, e lè w Ozetazini, ou gen lòt domèn, sa vle di ki pou rapòte w lajan. So, sa vle di ke sa pèmèt ke nou pa vrèman gen tan pou nou fokis sou albòm nan. Men e sa k fè kounye a la, nou di ke n ap bay tèt nou tan, olye ke n ap mache fè espektak patou, ou konprann? E n ap bay tèt nou tan pou nou sòti albòm nan, epi apre sa, pou jisteman djaz la pran lari. Ou konprann? Paske nòmalman, mizik nou gen la yo, yo sanse fini. Yo sanse fini. Se jis, paske nòmalman nou gen moun k ap, n ap bay, nou gen des envite k ap jwe sou mizik yo. E gen kèk mizik ki poko sequence, men majorite mizik Joel yo, m byen kwè yo menm yo fini konplètman. E se, men menm mwen gen 5 a 6 mizik, yo fini konplètman, men se just gen de twa ladan yo ki poko sequence. Se travay sa n ap fè, okontrè, demen si Dye ve, mwen menm avèk maestro a, nou gen 2 mizik ke nou pral sequence. E apre mizik sa yo fini, avan ke nou sòti albòm nan, n ap sòti yon grenn mizik avan desanm nan. Ou konprann? E se nan peryòd estival lan ke n ap sòti CD a. Men nou gen yon dezyèm mizik ke nou pral travay sou li. Mizik sa prèske fini. Se gita ki pral jwe sou li, bas ki pou jwe sou li, batri ki pou jwe sou li. Epi apre sa, pou sòti l avan desanm. Se sa. Donk, nou t ap gade albòm nan, èske se yon, nou gon rezon ki fè ke nou te soti l nwa e blan oubyen? Paske m t ap eseye. Ah, w ap pale videyo a. Videyo a. Videyo a, egzakteman. Ou ka remake videyo a pa konplètman nwa e blan. Ou konprann? Si w fè remak la, w ap wè se plis pati tris yo ki nwa e blan. Sa pati ki melankolik yo. Se yo menm ki nwa e blan. Alò, metè an sèn, alò, pwodiksè a te jije bon pou li menm, pou, paske teknikman, misye fè nou konnen ke nwa e blan siyifi melankoli oubyen rèv. Kòmsi lè w ap esprime yon bagay ki yon rèv, lè w ap esprime yon bagay ki melankolik, oubyen lè w ap esprime yon bagay, misye te ban m yon lòt bagay men m pa sonje. Men se rezon sa ki fè ke misye kòmanse pati devan an ki plis melankolik avèk an nwa e blan, epi ou ka remake se lè tifi an kounye a la, gon kote tifi, koulè a vin monte, se lè w ap wè tifi, koulè a monte avèk souri lan vizaj demwazèl la. Ou konprann? Kòmsi se paske li vin jwenn espwa ke li ka jwenn yon lòt moun mye ke moun k ap fè l pase mizè a. Ou wè sa m vle di w? M konprann. Sa di ke se nan yon optik konsa ke nou fè videyo a. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Mèsi anpil pou eksplikasyon an, paske m panse ke gen anpil moun ki k ap mande tou poukisa ke videyo a. Wi, wi, monchè gen anpil moun ki poze m kesyon sa a, men m byen kontan ke ou ban m platfòm sa a jodi a la pou m esplike l. M panse ke moun yo ap edifye lè yo fin tande entèvyou sa a. Jisteman, epi talè tou nou n ap fè yon ti pase l tou, tousuit apre ke nou fini entèvyou an. Donk, pale nou, albòm sa a, nou prevwa konbyen mizik k ap sou li? Bon, nòmalman, tankou, nou prevwa fè, gen 11 mizik sou albòm nan. Ou konprann? Gen 2 mizik ke se mwen e Majorelle k ap chante yo. E gen plis, gen 2 lòt mizik ankò, ap gen mwen menm k ap chante ladan l, ap gen Zoul k ap chante ladan l, Kiki, epi Selito. Sa vle di se yon mizik mwen konpoze konsa, kòmsi mwen vle ke, paske chak, mwen menm lè m ap jwe a nèg yo, mwen santi ke tout nèg yo gen talan chantè a. Ou konprann? E mizik sa ke m fè a, nan mizik sa ke m pral pwodui avèk maestro an, e nou vle ke, nou vle tout moun piblik lan rann yo kont ke gen plizyè lòt talan chantè lan djaz la ot ke mwen menm avèk Joel. Se sa. So sa vle di, mizik sa son trè bèl mizik. Se pa li menm k ap sòti an desanm nan, men l ap sou albòm nan. Ok? So l ap sou albòm nan e l ap gen, l ap videyo klipe. Se yon mizik ki pale de tan lontan, e men se pa kòmsi jan bagay yo te konn ye lontan, kòmsi sosyalman, ekonomikman, ou konprann? Men se yon trè bèl mizik ki pale de tan lontan jisteman pou rive sou tan aktyèl la, la. Ou konprann, pa rapò a sa n ap pase sou tan e peyi ap pase kounye a la. Ok, sou sa, e se yon mizik konsa l ye, l ap gen mwen menm, e Zoul, Joël, pa Joël, e Kiki, epi Celito. Men mwen gen 2 lòt mizik ke mwen se mwen menm a Joël k ap chante yo, men se 2 mizik ke ki la deja, ki fini deja, ki chante deja tou. Se sa, se sa. E so, se sa. Se sa. Donk, èske Joël se Joël ankò ki manager djaz la, oubyen nou gen yon lòt, ou nou gen yon manager ki k ap jere djaz la? M pral eksplike w. Nou gen moun k ap, nou gen yon ekip k ap sipòte nou. Ou konprann? Sa vle di, li gen Nesler Sanval ladan l ki ta sanse jwe wòl manager a. Men misye, se li pa, li, tankou l di, se yon konkou, se yon kout men l ap bay, li pa vrèman manager. Alò mwen di w sa bagay la ye. Men si pa egzanp, egzakteman sa, pa egzanp, kounya la, lefèt ke w konnen Invincible tankou, si pa egzanp yon moun ap tcheke nou pou yon bal, nou refere l dirèkteman a Nesler. Èske w konprann? Men Nesler li menm vle ke nou jwenn yon manager. Se sa k fè ke li priyoritè pou nou, pou nou sòti pwodui an, epi pou nou prezante l a yon moun pou vann nou kòm manager. Èske w wè sa m vle di w lan la? Paske Nesler pa gen tan pou sa. So, sa vle di ke li ta renmen, li ta renmen pase l a yon moun, men sa k enpòtan, se gen pwodui an. Paske nou pa ka mande yon moun pou l manager Invincible san l pa konn ki pwodui l pral vann. Se sa. Èske w wè sa m vle di w lan? Se sa. E sa k fè li trè enpòtan pou nou sòti mizik yo, epi apre sa, menm avan n sòti mizik yo, sa vle di pou nou fè yon moun ke nou panse ki ka fè wòl sa a, tande bagay la, epi pou l wè èske gen avni ladan l, èske gen posiblite, kòman l ka vann li. Se sa. Fifon, sa a se yon kesyon m pral poze w, men w ap di m kijan w wè l. E lè pa egzanp ke w al jwe, alò, kòm dabitid, ou gon pwogram chak ane, ou jwe nan zòn Fort Lauderdale, epi ou jwe tou New York. Donk, dènyèman la, pa lontan de sa ke nou te gon pwogram Kanada. E pale m, yeah, pale m de twa kote sa yo, pa egzanp. E kiyès ou santi ke ki kote moun yo oubyen tou lè Jakmelyen, lè Jakmelyèn e rankontre plis nan pwogram sa yo? Èske ou jwenn plis moun Jakmèl e oubyen plis fanatik du kote de Fort Lauderdale, New York ou Kanada? Pale nou enpe de anbyans sa. Bon, alò fò m di w pwogram sa yo, e chans Invincible gen ladan l, se de pwogram ke yo òganize. Paske m p ap ba w, m p ap ba w manti, MG, sa vle di ke ou konnen Invincible, e li poko gon yon pwodui ki nou ka di ki pou, ki nan lari a, ki nasyonal, ki pou fè moun ap mande l toupatou. Èske ou konprann? Chans pou nou, nou genyen de moun ki òganize de pwogram konsa, epi ki deplase fanatik Invincible, e an menm tan avèk de moun tou ki mennen zanmi yo ki sòti, ki pa fanatik Invincible, epi ki pa menm moun Jakmèl vin tande Invincible. Èske ou konprann sa m vle di w la? Se sa. Pwogram sa yo, se de pwogram ki òganize, trè byen òganize pa de moun Jakmèl. E m ka di w Peguy, se youn nan moun, se yon nèg ki konn òganize. Lè misye fè yon spektak, li p ap pa mache. E m poko janm patisipe lan yon pwogram ke Peguy fè, ke ekip nèg sa yo fè, Nesler, Peguy oubyen Albano fè, epi pou l pa mache, paske nèg yo konn kijan pou yo vann pwogram yo. So, sa vle di ke Invincible toujou benefisye de sa, paske e sa pèmèt ke Invincible rete an vi. Ou konprann? Sa pèmèt ke Invincible rete an vi. E lè moun yo tande Invincible, yo vin santi gen anpil pwogrè fèt, gen anpil avni pa rapò a Invincible ke yo konn tande anvan. Ok? So, sa vle di ke sa pèmèt tou ke nou menm, pa rapò a antouzyas moun yo, wè ke nou gen nesesite pou nou travay, paske nou santi ke Jakmèl bezwen yon gwoup ki pou reprezante l tout bon vre. Paske si moun yo fè deplasman, lè nèg yo fè pwogram nan, se vre se yon pwogram òganize, men si yo met Invincible nan afich lan moun yo vini, se paske yo santi ke yo swa yo bezwen konnen sa Invincible gen lan dyakout li, e lè yo tande sa Invincible gen lan dyakout li, yo fè yon dezyèm espektak li mache, se paske sa avan yo, sa avan te fè yo plezi. So sa vle di, sa vin ba nou yon booster pou nou di ke, pou nou di ke. si moun yo fè n konfyans, si apre tout tan sa yo, paske MJ, sa fè lontan ke n pa pwodui, nou p ap bay tèt nou manti. Gen anpil moun, pa egzanp, gen anpil moun, pa egzanp, k ap di, swa Envensib, kòmsi, bon, nou fin granmoun, oubyen kòmsi, bon, sa se de moun Jakmèl k ap di sa, de moun, de movèz lang, de movèz lang, paske ann pa bay tèt nou manti. E sa pa vle di lè w granmoun ke w fini. M pa ka konprann sa, kèl tèt. Kòmsi, lè w ap granmoun, sa pa vle di ke w fini. Sa pa vle di poutèt w ap granmoun ou gon metye pou w sispann fè l. Ou konprann? E pwoblèm ki genyen an sa a, byen kontan jwenn espas sa pou m di l, paske mwen wè sa sou twal la anpil de moun k ap fè de kritik konsa, e sa pa deranje nou, e nou santi ke kòmsi se paske nou sòti yon bagay ki pote moun nan a kritike. Ou konprann? Sinon, li pa t ap kritike. Sela vle di, ou santi gen de moun k ap di, a, bay, fòk nèg yo bay lajenès plas yo. Men nou gen 13 an n pa pwodui, MJ. Ebyen, si gen 13 an n pa pwodui, sa vle di, jenès w ap di m pou m bay plas li a, men m pa konprann. Sa vle di ke si Envensib gen 13 an l pa pwodui, ou konprann? Di, gen tout yon chan lib pou de lòt djaz emèje, non? De lòt djaz Jakmèl emèje. Se sa. Sa vle di 13 an, 13 an se pa 13 jou. Sa vle di ke gen plas pou de lòt djaz emèje ki jèn. E m sonje mwen menm lè ke m ap parèt lan Envensib, e m pa t mande pou moun ki te la yo sòti kò yo kòm granmoun. Non, se mwen ki te eksprime sa m genyen lan dyakout mwen, epi yo wè ke m gen plas mwen. Alò, èske w konprann? E ou tande sa m byen di a, mwen gen plas pa m. E lè m gen plas pa m nan, se pa plas moun nan m vin pran. Chak moun gen plas yo lan lavi a, chak moun gen wòl yo lan lavi a. So sa vle di ke mwen menm, mwen pa ka pran plas papa m, pa egzanp. Ou konprann sa m di w lan? Papa m gen plas pa l. Ou konprann? Papa m gen plas pa l, m gen plas pa m. Se vre m ka ranplase papa m si papa m pa la lan yon biznis ke l t ap fè. Men sè si ke m pral fè l selon sa jenerasyon m nan ban mwen. Menm lè m ap swiv tras papa m. Oke? So sa vle di, paske nou chak gen yon enfliyans. Nou chak gen yon enfliyans. Sa vle di ke sè si ke si apre 13 an Envensib pa pwodui, sè si ke e ou ka wè gen lòt djaz ki fòme, Jakmèl pa egzanp, e pwoblèm nan se ke gen plis djaz rap ki fòme. Ke m konprann se paske yo gon enfliyans ki diferan de sa m te genyen lontan. Egzakteman. So sa vle di ke lò moun ap di ke bay lajenès yo plas yo, èske se dèyè pwodui yo ye oubyen dèyè lajenès? Paske sa fòk li trè enpòtan. Paske si m dèyè mizik, si m dèyè mizik, si m dèyè yon pwodui, kèlkeswa moun ki pwodui l la, depi l bon, m ap mache dèyè l, ke l jèn, ke l granmoun. Èske w konprann MJ? Sa vle di ke m panse ke se de trè movèz lang k ap di de bagay ki pou ta fè efè sou nou si n ta fèb, e si n pa ta konprann sa n ap fè, men yo, m panse movèz lang sa yo pa bezwen di sa paske tankou m di w lan, yon moun sipoze fè sa l renmen jiskaske l mouri. Wè, se sa. Ou konprann? Men mwen, ban m di w yon bagay, Fifon, eskize m, eskize m. Alò, e konsepsyon an, e pandan ke ou t ap di sa, mwen menm sa m te konprann nan konsepsyon an, se ke mwen panse ke lè moun yo ap di, bon, fòk jèn yo jwenn plas yo, e m te panse ke Envensib t ap la, ke nou t ap enkli dè pli jèn, ou konprann, e vin patisipe nan djaz. Alò, se sa m konprann. Mwen pa t konprann ke pou n ta kite. Non, sa, tande, li nan konsepsyon an, MJ. M ap eksplike w. Men sa m vle di, se pa, sa moun yo di an, li diferan de sa w di la. Moun yo di w konsa ke swa Fifon fin granmoun oubyen Joel fin granmoun, fò nèg yo bay, fò nèg yo al chita, bay lòt moun. Sa vle di moun sa yo pa dèyè pwodui. Se dèyè yon moun yo ye. Yo dèyè lajenès. Ou konprann? Ki trè byen. Sa vle di, lè w dèyè yon pwodui, kèlkeswa moun ki pwodui l la, MJ, w ap renmen l. Jisteman, yeah. Son lojik. Jisteman, yeah. Ou konprann? M te gen dwa pa pwodui yon bagay pou jenerasyon w. Oke, si m pa pwodui yon bagay pou jenerasyon w, se oke, ou pa suiv mwen. Men si w wè m pwodui yon bagay ki pozitif, m byen kwè se felisite pou felisite pou di kèt, malgre ke mwen pa lan, malgre ke kòmsi ki m ta di w la, m ap vyeyi, mwen arive pwodui yon bagay ki rive sou jenès lan. Se premye bagay pou ta fè kòm, ou konprann? Paske nòmalman, tankou m di w lan, yon moun k ap pwodui, ou sipoze dèyè pwodui an, se pa non, kòmsi ou pa, se dèyè pwodui an pou ye, depi pwodui an bon, ke se yon granmoun a baton k fè l, ke, ou konprann? Wè. Non, non, an mizik, w ap retaye, w ap, E se lè w pa kapab ankò. Pa gen yon kesyon daj. Wi, se sa, se sa. Pa egzanp, yon ekriven, MJ, yon ekriven, se lè l mouri. Ou konprann? Yon powèt, yon pent, ou konprann? Ou konprann? Mwen pa foutbolè. Ou konprann? Se mizik mwen fè, se mizik mwen renmen. Ou konprann? Sa vle di, ou pa ka di, ou konprann? Gen nèg ki di, lè w ap gade Michael Jackson, si l pa t mouri jiskaprezan, l t ap jwe. Gade Charles Aznavour. Wè, Charles Aznavour toujou ap jwe. Se pa ke m ap konpare nivo talan m avèk yo, men m ap konpare kòmsi Se pa kòmsi malgre nèg la vieux, li toujou kontinye ap jwe paske se sa l fè e li gen moun ki toujou anvi tande l. Se lojik, se osi senp ke sa. Wè, se sa. Ou konprann? Bon, nou pwal, talè, talè nou pwal fini, men avan ke nou fini, nou pwal, m pral wè ke nou pral fè yon ti pale touswit sou kesyon de, alò, fòmasyon djaz la, nan sans ke kantite moun ke l genyen e k ap jwe kounye a la. MJ, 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 m pral esplike w. Ou wè, ou konnen Invincible depi lontan, ok? Invincible se yon djaz ki gon fòma menm jan avèk Nu Look, Disip, full band. Klass. Full band. Egzakteman. Ok. Egzakteman. Men ou konnen, tankou m di w lan, lefèt ke nou bò isi an kounye a, nou gon bann mizisyen, lè n al Ayiti, nou toujou jwe full avèk kuiv, tout bataklan sa a nèt. Men, malerezman, lè n isi yo, jan de pwogram nou jwenn yo, ou konn wè Djakout fè sa, gen anpil lòt djaz ki konn fè l pa rapò a pwogram w ap jwe an, pa rapò a, non, non, e pa sa m vle di non, pa rapò a pwogram w ap jwe an, pa rapò a sa ki vin lanmò kòm lajan, ou gen dwa pa ka lwe moun, tout moun ou bezwen yo. Ou konprann? Pa egzanp, dèfwa ou konn wè Djakout ap jwe, li jwe san nèg van yo. Ou konprann sa m di w lan? E sa, paske jisteman, se lwe l ap lwe yo. Ou konprann? Men, lefè ke nou menm, nou pa genyen nèg van pa nou yo te konn jwe avèk Ayiti, ki kòmsi ki member Invincible ki bò la avè nou, se lwe n ap lwe yo. Dèfwa, kòb yo ba ou a pa sifi vrèman pou lwe. Sa se konprann, monchè. Egzakteman, sa vle di ke se sa. E, men, tankou, m ba w egzanp, gen lòt djaz ki fè l. Ou konprann, gen lòt djaz ki fè l. E w ap wè gen lòt djaz menm ki pa menm jwe avèk kwiv, se pa kwiv yo, men se pa liy van yo pa genyen. Ou pa konprann, kòmsi, men yo pa janm gon liy van live, paske petèt ke l twò koute pou yo. Ou konprann? Men nou menm, nou menm kòmsi, jan w di an, kòmsi se yon full band djaz la ye, men pou le moman nou ap jwe avèk yon fòma redwi. Redwi. E, ki jis manke, ki jis manke nèg van yo sèlman. Ki jis manke nèg van yo sèlman. Se sa, se sa. Ebyen, ebyen, pa gen pwoblèm, byen antandi ou fè sa deja, men m wè, m t ap gade la, m wè yon entènot ki mande m, ki di m ke yo wè mizik sa ap jwe anpil an Frans, moun ap danse li, e alò pou ta fè yon ti pale de videyo a, men ou te fè yon ti pale de. Wi, wi, a ben, li mèt poze kesyon, li mèt poze kesyon. Tankou m di l lan, son videyo nou fè avèk Bout Zong, m di, tankou m di w lan, nou pa gen manadjè, ou konprann, e kòmsi se efò pa nou fè, e kòmsi nou pa t fè yon videyo tou pou, kòmsi, ki yo di bagay sa yo, e bling bling, ou konprann? Se yon videyo nou fè jisteman pou nou sòti deyò a, ou konprann, paske gen anpil moun k ap atann sa de nou, e k ap atann sa, ou konprann? Men nou kwè ke pwochènman, n ap fè mye. E fò m di w, mwen menm, mwen met chapo ba devan ekip sa k fè videyo pou nou an. Se yon ekip, ti mesye Jakmèl ki bay Invincible sèvis san yon goud. Nou pa peye yon goud. Yeah, so sa vle di se pou montre w kòmsi se Jakmèl k ap voye nou monte. Tankou m fèk di w lan la, Peguy, Nesler, e Albano, se yo menm ki pwograme Invincible. Lè w pale de Peguy, se dyab, se sa? Egzakteman. So sa vle di se nèg sa yo ki pwograme Invincible. Moun, w ap gade Kanada, se jisteman, kòman misye rele ankò a, Gous, Manno Gous, tout ekip sa a, ti medam nwa yo, nou sonje moun sa yo, se yo menm ki gen Kensou Lopak, nou siman konn misye, Kensou Jean Louis. Se yon ekip nèg, sa vle di se moun Jakmèl ki ap sipòte djaz la, k ap sipòte sa k lakay yo. Sa se yon gwo fyète li ye pou nou. Se pa yon blag li ye, MJ, se pa yon blag li ye. Sa vle di, Tankou ou menm, tankou ou menm jodi an la, se pa yon goud Invincible ba w pou fè entèvyou an. Se paske ou wè n ap fè yon travay epi w ap kontribye. E se sa nou bezwen. Se sa nou bezwen. Se yon bagay ekstraòdinè k ap fèt lan. E se sa, m pral ba w egzanp, JMJ. Kòmsi, gon bagay ki genyen an Ayiti. Le pli souvan, yo pa janm vle, yo, kòmsi, la kapital pa janm vle bay pwovens pase. Se vre. Nou wè sa, sa vle di se pa mwen menm k ap di l. Sa vle di, pou yo ba w pase, fòk ou vin jwe lan kapital la, fòk ou vin jwe lan djaz lan kapital la. Men, chans pou Septan Tropicana, yo pase paske jisteman, e Septan Tropicana yo egziste avan menm Konpa Dirèk fèt. Ok? Sa vle di, si w ap gad laj yo, sa vle di yo egziste byen avan. Epi yo sot, petèt ke yo sot lan, akoz de laj yo, jan y ap jwe, epi jan yo òganize yo, yo rive pase. Men, moun Okap sipòte yo an gran jan. Ok? Moun Okap sipòte yo an gran jan. E se sa ke Invincible bezwen. Paske si se moun lòt kote n ap tann ki pou voye n monte, sa p ap janm fèt. Paske si moun Jakmèl, si pa egzanp, MJ, ou pa renmen manman w, si w pa renmen manman w, papa, e pa yon lòt moun ki pral renmen l pou ou non, apa. Jisteman. Èske w konprann? Sa vle di ke se moun Jakmèl ki pou, si yo twouve ke sa Invincible ap fè a, li fè onè yo, li fè fyète yo, Depi Invincible se pa Gilbrèt tankou moun yo di a l ap voye, ebyen moun sipoze di a monchè djaz sa li merite sipò. Ebyen se sa Peguy fè avèk tout ekip li, se sa ekip nèg sa yo fè ki fè videyo yo, misye rele Vadim, Vadim wè nou konn Vadim, Vadim misye se yon patnè ki te nan lekòl Institut Cinema Institute ki Jakmèl lan, se misye ki pwodui videyo a avèk yon ekip. So sa vle di ke se sa pèmèt ke nou menm nou di nou merite, nou oblije travay plis pou fè fyète moun sa yo e pou yo jwenn, pou yo jwenn zouti nan men yo pou yo travay pi byen pou Jakmèl. Paske bagay la se Jakmèl li ye. Ou konprann? Se pou Jakmèl li ye. Envensib, Envensib pa pou mwen ankò, MD. Envensib se pou ou li ye. Sa vle di si Envensib voye yon tenten, si Envensib voye yon tenten nan figi moun, se Jakmèl li fè wont. Men si Envensib ap fè bèl bagay tou, tout moun sipoze kanpe dèyè l. E lè m di sa, m p ap di l pou Envensib sèlman, pou tout sa k ap fèt Jakmèl ki fè fyète Jakmèl. Ou konprann? So sa vle di ke mwen panse ke se sa bagay la ye. E ann fè yon konplo pou nou voye sa k bon Jakmèl monte. Se sa. M panse se sa li ye. Ok. Donk, pou n fini, dènye, vrèman dènye ti touch ke n ap mete, e anpil nostalji, Fifon, du fait ke nou pa kab di n ap desann Jakmèl al jwe, e nou te rate okazyon an pou premye me a. Wè, monchè, anpil nostalji, fò m di w, e Envensib toujou fete chak ane, chak ane, kòmsi an fen jiyè. Epi nou konnen fèt chanpèt, se vre ke gen lontan nou pa jwe an fèt chanpèt, men nou pa janm rate okazyon pou nou al fete anivèsè djaz lan an jiyè, men malerezman, men kòmsi twòp pwoblèm pou kanaval la n desann la, men nou manke mouri nan lanmè, paske se pa Sendomeng nou pase, nou pran tanpèt sou dlo a. Nou dòmi, tout rad nou mouye nèt. Nou rive Jakmèl, lajan lan pòch nou mouye. M pa bezwen di w, MJ, se de bagay terib, men lè nou sonje bagay sa, nou di kèt. Yeah, nou di kèm li, bon, chans pou nou, Bondye te beni sakrifis sa, paske nou ta rive sòti kanmenm yon jou. Epi, bon, piblik la te satisfè, paske nou te vrèman bay yon pèfòmans ke yo te renmen. E men kwè m si w vle, men se yon bagay ke nou pa swete refè ankò. Paske m panse ke pou nou bay moun plezi, fò nou an vi. Nou pa sipoze al riske vi nou deja lan lanmè. Ou konprann, m panse ke, tankou w di a, se anpil nostalji. Gen anpil moun k ap ekri nou la, apre n fin sòti mizik lan, ki di ke yo ta renmen danse mizik la Jakmèl, men yo mèt tann li, m panse ke peyi a pa prèt konsa. M pa kwè peyi a prèt konsa. Si sèten, fòk peyi a chanje kanmenm. Fòk peyi a chanje kanmenm. Wè, egzakteman. Tankou nou gen anpil bèl, nou gen anpil bèl mizik ki pale de sa, men m panse ke, mwen menm mwen ka di mizik yo bèl paske yo pa, se pa de mizik ki politize kòmsi ki lonje dwèt sou moun egzakteman. Men se de mizik ki pote yon lòt koulè, ou konprann, m panse ke n ap goumen pou mizik sa yo sòti, E nou kwè ke mizik sa yo ka fè fyète Jakmèl epi ka sòti Envensib kote l ye a tou. Nou espere sa. Se sa. Alò, Sheila, mwen menm avè w, fò n fè yon jan, nou mennen Envensib Jacksonville ou Tampa, ok? Sheila se yon fanatik, fanatik rèd rèd, hein? M konte sou sa wi, m konte sou sa wi. Antouka, fanatik, tout moun tande w la, entènot yo tande w, m konte tout moun tande w. Y ap swiv yo. Y ap swiv yo. Y ap swiv yo, wi. Ebyen, fòk djaz la vin jwe. E n ap panse avèk sa lontan. Donk, ou konprann, fòk. Ou pale sa avè m deja. Wi, se sa, fòk teren an, fòk teren an nou travay li. E pou n kapab fè yon bèl e parèt, ou konprann? Sa di ke n ap travay sou sa. Men Envensib ap vini kanmenm, m garanti w ke n ap travay pou Envensib vini. Ebyen Fifon, nou pral kite w, avan ke w ale, bon, m p ap di dènye mo, men kanmenm, si w ta vle swa di a fanatik Envensib yon ti mo, kisa y ap atann de nou. Epi, apre sa, n ap lache w. Bon, monchè, men m ap di tout moun mèsi deja ki sipòte ki sipòte djaz la, ki sipòte mizik sa, ki al sou paj lan, Envensib lan, ki like, ki abòne e ki pataje l. M ap di tout moun sa yo mèsi paske nou bezwen sa. Epi m ap di tout moun ki konte e ki m ta di la e sipòte Envensib, nou la n ap tann tout moun paske nou bezwen sa, Envensib bezwen sa, Jakmèl bezwen sa. Epi lòt bagay m ap di, e si de moun konnen ke mwen menm Zoul, Kiki, Joel n antre lan djaz depi lontan, sa se moun Jakmèl ki konnen n antre lan djaz ki depi lontan, lefè ke yo konnen n antre lan djaz depi lontan, yo ba n non pou granmoun, men moun ki fèk konnen nou, y ap wè se yon jenn gason k devan yo la. Non, jenn gason, wi, jenn gason. Y ap wè se yon jenn gason k devan yo la, sa vle di ke se vre n antre lan. Djaz depi m jèn, se moun Jakmèl ki konnen sa, men moun ki pral fèk tande nou yo, moun k ap fèk gade yo, y ap wè se jenn gason. Alò sispann pale djaz la mal, ap di bagay konsa, paske se jenn gason n ye, e lè n tande pwodui yo, nou wè se pwodui jenn gason, so sa vle di ke se pa yon pwoblèm nou gen ak granmoun, paske fòk nou granmoun, se yon benediksyon granmoun nan ye. So sa vle di ke m panse ke ann voye Envensib moute, epi sispann di de bagay ki pou fè w parèt lèd tou antanke Jakmelyen. Wè, voye negativite a. Lè w pale, egzakteman. Lè w pale Envensib mal, lè w pale Fifon mal, m panse ke ou menm, ou se yon paran nou kont, ou pale tèt ou mal. Paske anvan m prale, m pral bay yon ti anekdòt. Pa egzanp, gen de fwa, m sonje gon lè m te rive Sendomeng, epi mwen, e te mwen menm a Zoul, men epòk sa a, m te mete, ou konnen, nou te jèn, nou te met curl nan tèt nou. Epi gen dominiken ki di nou pa sanble Ayisyen. Mwen menm, mwen te byen fache. M te byen fache, m di misye sa k fè w wè n pa sanble Ayisyen an? Misye di, a, kòmsi jan n ye la, n pa sanble Ayisyen. M di misye, m twouve w byen pèmèt ou. Paske e pa sa w di an ki pral fè m pa Ayisyen. Ou pa konprann? Sa vle di, se sa m vle fè moun yo konprann. Lefè ke w pale Envensib mal, sa pa vle di ke w pa moun Jakmèl. Ou pa konprann? Sa vle di, w pale Envensib mal. Si Envensib fè yon bagay ki pa bon, ok, ou gen dwa. Men si Envensib ap fè yon bon bagay, se sipòte pou sipòte l, pa chache pawòl di nèg yo fin granmoun, nèg yo sela, nèg yo sela. M panse se la mauvaise langue sa. So sa vle di ke m panse li trè enpòtan pou m di l, paske lè w di l lan, moun ap gade w mal, y ap wè w ou genlè gen pwoblèm avèk granmoun e Bondye ka pa beni w pa fè w rive granmoun tou. Se sa. Ebyen, Fifon, bèl vokal e n ap salye Zoul e Kiki ki branche. Epi n ap salye tou Joel e ki branche. Ebyen, tout fanatik Jakmèl, e si n ta pran site non Fifon, monchè, nou ta pral pran yon lòt 20 minit paske gen anpil Jakmelyen, Jakmelyèn ki anba live lan la, k ap swiv, k ap kòmante tou sa. Monchè, men m salye tout moun, m salye tout moun. Gen de moun espesyal, si m al lonmen non moun la, m panse ke anpil jalouzi ap fèt. E si w konprann, mwen p ap lonmen tout moun, men nou konnen ke se big, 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 big love ki lan kè m pou tout moun Jakmèl. E se pa di sèlman m di l, mwen pwouve l. E pa mwen sèlman, tout ekip la toujou pwouve l. Si jiskaprezan n la, se lanmou, se lanmou pou Jakmèl. Paske nou te ka lòt kote, nou te ka lan lòt djaz. E nou gen potansyalite pou lan lòt djaz la, men se Jakmèl nou vle briye avèk jenerasyon sa a. Ann kenbe patrimwàn sa a. Egzakteman. Dakò. Bonsoir epi bon week-end Fifon. E m espere ke ou pase yon bòn sware e kanmenm e show a ka toujou genyen w au moment opportun paske e album pral soti, m panse ke nou kapab genyen w sous peu. Pandan se tan nou pral kite moun yo enjoy yo avèk Jete w des Invincibles de Jacmel. Bonne soirée frère. Wi, pa gen pwoblèm. Mèsi NJ, men m ap jete m.